Cheri, ban m yon ti chans non pou m demontre w ki lanmou m gen nan kè m pou ou. Lanmou? Wi, paske m ap soufri pou ou anpil. Ou si de ou? Wi. Mesye, gad koze k ap tiye m, mesye! Rete pou m pa t rache l. Lè m rive la pou m soti menn, m pa ka pa soti non. M ale. Oh, gad on tenten mesye. Kounya m sot lakay la la menn, m gintan bliye fè a, fè a lakay mwen la. Sa a m pa ka soti konsa. E lòt jou m tire sou tèt vakabon an, si m soti konsa m pa soti avè l. Si m kontre avè vakabon an menn, vakabon an pral plen tèt mwen avè kalòt. Epi m tou piti menn. Sa a fò m tounen dèyè fè a. Antouka, m ap tou kite pòt la ouvè paske se soti. Ayayay, mesye. Antouka, se ou menm ki zanmi m, m pa ka pati san ou. Wi, antouka, avè w m zanmi nan lari a la. Avè w la, m pa pè ki nenpòt vakabon m kontre nan lari a la. Bon, ann ale. Mesye, èske n ka kite fanm sa pou Junior? Ka kite fanm sa pou Junior men? Kèt men. Monchè, m pa ka kite fanm sa pou Junior vre men. Junior se yon piti li ye men. Monchè, jan bagay yo la men, bagay yo konplike, m pa ka kite fanm sa pou Junior menm. Paske Junior, m fè Junior fè konn sa nan peyi a. Junior. Ya pa tann nan chita la men. Joe? Sa k gen la misye? Sa k gen la la? Poze a pa. Mesye, sa k fè w tris konsa menm? Ah, move lavi men. Pa move lavi. Jan m konnen kè w kontan, e m ap vin anba la, m gade m wè w kanpe, w ap vire epi m wè w chita sonm, kòmsi tankou moun gen moun move. Pale m non men. Men w konnen yon jou, yon jou pou tristès, yon jou pou la, yon jou pou lajwa. Paske men. Fasil. Yon tifi t ap ban m pwoblèm konsa men. Tifi? Wi. Apa pou tifi w ki te ka ba w pwoblèm ou nan eta sa a menm? Li t ap bon, m t ap byen kontan. Oh, oh, m sezi wi, apa n nan lari a. A ou konnen nou la. M sezi anpil wi, apa nou nan lari. Paske lòt jou nou t ap pale avè nou, m rele nou, epi nou di nou p ap ka soti, epi jodi a mwen nou nan lari nou Kote? A nou vin kite nou sòti yon semèn senpleman li ba nou apre sa. Kot sekirite a? Li la, li la, li kite l lakay la, nou tout pa, papa m menm sòti, li avèk tout manman m. Ou konnen menm jan, yo toujou ap sòti, toujou sòti pou kont yo, epi nou menm yo fèmen nou anndan kay, rete nan telefòn. Enben li bon wi. Li bon. Enben li bon kounye a nou ka sòti, nou ka al pran ti frechè nou deyò a, sitou gen bon ti. Lòt jou m rele nou nan telefòn m di nou rankontre, epi m pa t janm wè nou, nou te di yo pa t kite nou sòti. Epi kounye a m wè w nan lari, di m non sa k fèt. Jwè nou sot jwe la la. Trè byen. Nou n ap desann pi ba oubyen pi wo paske gen bon ti solèy la. Ann monte pi wo. Pi wo a, ebyen pa gen pwoblèm, ann ale non. Kontan ti rankont sa la. Se pa pase m. Ay, ay, lavi. Kounye a timoun nou lib. Monchè m pap baw manti, gen yon patnè pam yo rele Junior, yon pwòp zanmi pam menm. Li te zanmi m, kounye a li pa zanmi m ankò. Sak fè sa? Kounye a paske mwen e pa menm miche wap la ankò. Paske mwen te gen yon ti fi mwen avèl nou te alèz anpil. Kounye a misye di m konsa, ben pa gen pwoblèm pou m fè lakonesans ansanm avèk tifi a, fòk m ka prezante l bagay sa yo, pa ka mennaj pa prezante m li, mwen se zanmi w bagay sa yo. M pwòp prezante misye tifi a, depi m fin prezante misye tifi a, bon adièlman, misye kase pran fi a nan men m pap ba w manti. Tande, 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 tande. Frè m, sa w di m la, ban m di w, ou wè sa w di a la, m gentan wè plas li. Ou bezwen bay tèt ou valè anvan, an premye pozisyon. Ou konn sa fè w ka di misye ka pran fi a nan men w? Premyeman patnè m, valorize tèt ou. Si w al esplike yon lòt moun bagay sa a, y ap ba w non mawozo. Paske mwen menm nèg tankou m, si m gen yon fi m ap pale, m pa ka kite yon lòt nèg pran l. An premyeman, ou bezwen fè tèt fi an dabò. Epi moun nan k ap vin prezante l lan, li pa ka gen talan pase w menn. Se paske fi a gen dwa wè yon bagay nan misye li pa wè nan ou menm. Konprann? Si w al esplike yon lòt nèg bagay sa, y ap di w mawozo, y ap fawouche w nan baz. Non. Di m non, kòm se zanmi pa m ou ye, kòman w t ap santi w nan fason sa menm? Mwen patnè m, m p ap ba w manti. E mwen m pa kwè sa ta ka rive tou pou m parèt la mwen menm ansanm avèk yon fi epi m al prezante yon zanmi m epi pou zanmi an pran nan men m. Non, sa pa izi. Mwen menm konsèy m te kapab pot pou ou nan bagay sa a, jan m wè l la la a, frè pa m, eseye jwenn ansanm avèk fi an, si l toujou pale avè w. Èske l ba w aksè pou toujou pale ansanm avè l? Avan yè m p ap ba w manti. Di m non. Èske fi a ba w aksè? Di m non. Aksè menn. Avan yè fi a tire sou tèt mwen menn, fi a rale zam sou mwen, tire sou tèt mwen, fè m kouri bagay sa yo, w ap di aksè. Tèt chaje. Sa w di m la menm? Rale zam sou mwen, rale popo nan tèt mwen menn. Ey, fi an li pa t fèt pou ou. Si l te pou e l te renmen w, li pa t ap rive nan nivo sa. Nou ka planifye kèk ti bagay, kòmsi kèk ti sòti, lè yo kite nou al flannen. An palan de sa, w ap pale de sòti a. Sa nou panse nou ta fè yon ti piknik? Piknik, wi, li t ap bon, ti piknik la yon kote, n achte ti bagay, ti fwi, bèl bagay, nou bay ti blag nou, apre sa, pou nou rilaks nou. Wi, nou gen lontan sa pa fèt. Wi, li t ap bon anpil, wi. Nou pa sòti lontan. Li t ap bon. N ap mande papa nou, nou p ap di l se pou n fè. Li t ap byen bon. M gon ti zanmi m ap prezante nou. Kijan l rele? Ou wè nan lavi, pa janm envesti nan yon fi ki pa renmen w. Ou ka chwazi ede yon fi, men pa janm al pran yon fi ki pa renmen w. Chache moun ki renmen w. Ou konn kòman mwen rele? Mwen rele Micho. Wi, m ka eseye konprann sa. M a tou prè mouri pou li. Non, men fòk li te renmen w. Depi ke l pa renmen w, se pa ou menm sèlman k pou renmen l. Li pa renmen se rans, monchè. Lanmou an sipoze ekilib. Gen ekilib. Non, l pa renmen w. Micho bon jènjan, pa renmen se rans. Li ou renmen l men l pa renmen w. Renmen an pa gen ekilib la. Pa bliye li tire sou tèt ou epi la devan boul figi w ankò li pran pwòp zanmi w. Se ke l pa t janm renmen w vre. Antouka frè pa m, pa nan bay tèt ou pwoblèm pou fi. So, si moun nan se pou si moun nan se pou ou li ye, w ap jwenn li. Si l pa pou ou tou, ou pa bay tèt ou pwoblèm. Dakò patnè m? Antouka m prese m ale. Pa bay tèt ou pwoblèm, pa ale. Mèsi men, paske ou pote konsèy pou mwen men, pa gen pwoblèm men. N ap pale. Mwen menm patnè, menm a yon fi m ap koze, depi m gade m wè w soti pou fè m fè mal, m te gentan ba w vag lontan. Ou konnen pale de Micho tou monchè. Micho bon jènjan monchè. Pa fè sa. Ya. So, si moun nan se pou si moun nan se pou ou li ye, w ap jwenn li. Si l pa pou ou tou, ou pa bay tèt ou pwoblèm. Sa misye di nan se verite men. Ou konprann? Sa misye di nan se verite paske men, misye di wa pou kòm bay tèt ou pwoblèm pou fanm. Men monchè, m tèlman renmen Valencia. M bay tèt mwen pwoblèm men. Waw! Sa fè mal anpil men. Kèt. W ap fè m mal men. Kòm m panse a Valencia men, m santi lari m ta pran. Chet men. Yeah, patnè pa m. Tèt chaje men, a Michelo m tap pale la wi men. Ah tèt chaje men, yon nèg ap bay tèt li pwoblèm pou fanm, li bezwen al goumen avè lòt nèg pou fanm men, etandike fi a pa renmen l men. Ah non monchè, kounya la pou gon fanm epi kounya la ou prezante yon zanmi epi pou zanmi an pran nan men w, se ki sa bon bagay mawozo men. Nou pral ri misye pita nan baz la wi men. M pa kwè misye ka kite baz la men. Oh! Monchè. Chaje. Bon misye genlè eklere mwen la, m wè l genlè ap tcheke la pou l bwè men. Mwen menm bagay sa pa ka rive m monchè. Mwen menm baz. Baz lè yon moun pase tchwè sou mwen e kòmsi m te gentan pase tchwè sou ou avan. Bon gen plizyè lòt moun k ap. Enben ok patnè. Mwen menm tou baz. Antouka, lavi ou lamò jan n ka ye, baton. Kote n kote avèk misye jodi a manke lavi ou lamò, manke tou ka m al nan prizon, jan n ye a, baton. Sou lari a la manke lavi sou lamò l ye jodi a. Donk se sa m jwenn m ap. Wi medam, ban m eksplike nou. Pandan lòt jou konsa pandan m ap mache, m kwaze yon jenòm. M pa rekonèt ni li an pent ni an penti, li te gentan ole menm li damou pou m kite l moutre m kisa lanmou ye. Monchè, li pa Kòman moutre l lanmou an? Ah, m pa kache di w tou, m ba l yon kalòt. Li p ap janm fè sa l fè a ankò. La, li wè nou la, li pral di konsa wi. Ah, pa kite. Epi, sa k pi di a, li poko menm gon jou an kote l te gentan renmen m. Li pa menm konn koze. Gade kijan kè m kontan mesye. Lè w gen mennaj ou mesye, w ap byen viv. Yo piti. Yo piti menn, sa k gen? De mòn pa konn kontre men de kreti ki konn kontre. Jodi a n ap fè l menn. Jodi a m tou prè ou konnen sa. Se de mòn ki pa konn kontre enben sa k gen ankò? Micho wi. Oh, sa k te Micho frè m? Aw di sa k te Micho. Yo, yo lage m menm. Lage m frè m. Jodi a nou kontre tande frè m. Ajenou l ye wi frè m. Apa, apa, apa l ap avanse sou mwen. De men anlè frè m. Wi, li mawozo. Mezanmi, li pa bon menm non. Wi, mawozo sa. Ou te gentan konnen non. Wi, mawozo. Ou janm sa pa li kouri. Li kouri. Se mwen m ta fè pi mal. Gade yon nèg, yo wè, wè fanm sa frè m, jou m kontre avè l m wè, m wè se avè Valencia w ap pale, jou m kontre avè w frè m, ou konnen, se atò w ye tande frè m. Ou te di kwa se de mòn ki pa konn kontre men de kretyen vivan konn kontre, jodi a nou wè kote de kretyen vivan konn kontre. Ou konnen se zanmi nou ye Junior, kounye a jounen jodi a se ou ki pral dam sou mwen. Ki bagay zanmi sa w ap vini la frè m, devan Valencia menn m pa gen zanmi non. Ou pa gen zanmi? Non frè m. Wè jou m kontre avè w frè m ap pale a Valencia, wè sa m ap fè. Apa, apa misye kouri mesye. Chet! Bonswa bèl ti medam. Bonswa, bonswa, se kiyès silvouplè? Michou. Bonswa, mwen pran la. Bonswa, Valencia. Zanmi w? Medam, mezanmi nou. Zanmi, mwen menm nou pa mande. Lè li parèt la m pral ba nou la men nou nou pran. Mwen mwen m pran. Mwen m pa rekonèt ti gason sa mwen menm. M pa ka fè chita kote nou an? Kòman pou chita bò kote nou an? Ou wè e ranfi ki la. Mwen fòk nou maskilen nan mitan nou paske nou tout se feminen enton. Nou fon ti tande, se de l ou t ap pale. E pou moun chita avanse. Mesye avanse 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 gen maladi. M pap chita bò kote l la mwen. Gen maladi la wi. Nou imilye m. Imilye ki imilye sa. Nou pa menm rekonèt ou menm ou vin. Ou pa menm konnen se pa yon vòlè. Se yon jou, se yon minit pou rekonèt yon moun, e pa ou pa. Epi ou pa menm chita bò kote l. Minit. Valè tout espas figi la la ou ta sou moun konsa. Ou annik bare tout e gen foli. E konsa w kraze figi. Sa sa la toujou. Se deplase wi. Ale. Bonswa medam. Bonswa. Oh e pa mesye kouri. Sa l gen la l kouri a? M konnen l pa t vle deplase. Oh! Sak pase la? Mwen m pa gen anyen avèk Junior. Ah wi timoun e zanmi mwen banm prezante w li. Se konsa kote w leve bèl timoun sa yo menm? Leve yo konn leve yo wi, just gen chans. M ta renmen pou yo ta zanmi m tou wi. Oh sa gen non mesye oh. Sa kap fèt non? Poze poze. Sa gen wap kouri konsa menm? Yon ti nèg gason, ti gason sa pa janm pa gen pwoblèm nan lari a, chak jou m wè w nan lari wap kouri. Waw. Ou konnen lari a, lari a ou pa jwenn yon pwoblèm, ou ka jwenn yon move nouvèl. Ou se pitit gason m wi. Chak ou pran lari a, chak ou vin lakay ou gen yon pwoblèm pou rantre lakay ou. Se pou vin avèk yon pwoblèm wap kouri, kisa k pase w menm nan lari a menm? Èske se kèk pwoblèm ou gen kap pase w nan lari a? Monchè m pap ba w manti papa, paske aktyèlman gen yon ti patnè rele Junior, se mwen ak misye ki gen pwoblèm nan lari a konsa. Petèt yon ti fanm, m tap pale de ti fanm nan, ti fanm nan. Wi ti fanm m te lanse kote anlè bò ti pye mango a, m tap pale de ti fanm nan menm kote a, li tap vin fè fèzè baw di konsa se lè bò machwè m te anfle a, li te di konsa se ti fanm nan bat mwen bagay sa yo, ki fè bò machwè m anfle bagay sa yo. Kounye a m nan lari a prèske fèmen ajenou tè bagay sa yo ap banm pwoblèm avè zam bagay sa yo. Micho, m konnen micho, m konnen lè Junior vin ap esplike m de pawòl sa ou di m non, ou pat nan afè koze fi nan lari a, se mache wap mache, epi kounye a jodi a pou di m konsa wi, se Junior ki baw pwoblèm avan pou fi nan lari a, wap pale avèl Junior pran tout kote w kote w pase m, èske m te gentan lage w nan jènjan? Kounye mwen te gentan mwen prezante tifi a, kounye a menm kote a vin pase anba anba la tout sa tifi a, kounye a tifi a vin parèt sou mwen, kounye a se sou li rete kounye a. Kounye a sa, kounye a pwoblèm, kounye a ou sa se ap. Pwoblèm anpil pou ti dam nan sa baw pwoblèm kounye a ou nan lari a wap kouri kòsi se yon moun fou nan lari a. Sa domine m anpil, pa pwoblèm la se domine m anpil, menm lè map dòmi prèske ou ka wè m kouche nan kabann nan m pa dòmi vre se sa banm anpil pwoblèm, anpil pwoblèm, anpil pwoblèm. E mwen m se papa w, mwen m di w poko ka fè jènjan, se mwen k pou mete w pou mwen k pou fè chwa pou ou men ou pa ka fè chwa pou tèt ou. Bon kilè nou wè m pa fè jènjan? M ka bouke pran eliminasyon men fò m fè jènjan. Fò w fè jènjan? Wi. Ok m pa gen pwoblèm, wap fè jènjan an, fè jènjan an sou 13, sou apile 14 ou pa gen pwoblèm. Papa w, mwen ki ta esplike w kouman pwoblèm lari a ye, men se ou menm kap vin esplike m pwoblèm lari a. Fè atansyon pou pa gen pwoblèm nan lari a Micho. Antouka papa m tande sa w di a pa gen pwoblèm, paske m te sa w di. Tande pitit gason m. Men ou konnen m gen laj pou m fè jènjan. Wi ou gen laj, men se mwen ki pou fè chwa pou ou. Men pa gen pwoblèm papa m tande, ou ka pot konsèy pou mwen, paske ou papa m ou ye ou ka pot konsèy pou mwen. Pa gen pwoblèm. M asepte sa w di. Ebyen pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Anben ok papa, bon ou konnen lari a fò m fè ti mache, ou konnen jèn ti gason fò m fè ti mache. Mache byen pitit mwen. Men pa gen pwoblèm papa. Pa gen pwoblèm. Dakò. Enben ok. Ya. Oh! Oh, mesye, gad travay Micho wi, mesye. Micho nan lari a, mesye. Micho ap pwomennen mache nan lari a. Chak moman pou Micho vin lakay li, se kouri l ap kouri. L ap kouri. L ap chache pwoblèm nan lari a, mezanmi. Mwen menm m gen pwoblèm avè Micho wi. Mwen m pa kisa m ap fè pou Micho la non mwen. Men kounye a se mennaj l ap wè, l ap di m kounye a se mennaj li gen nan lari a. Bon, kounye a lè m gade kounye a, yon lè konsa, pou m pote m plent lakay la, di bon, Micho fè aksyon nan lari a la. Bagay antoulèka pa gen pwoblèm. M ap tann, m ap tann nenpòt lè pwoblèm yo, yo vin pote m plent lakay la epi m a konn kouman m ap fè sa. Gade yon bèl ti fanm m genyen mesye. M ap rele w kon m rive. Dakò, n ap ale. Ok. Chèf mesye, ki bò mwen prale jodi a la? Ey, gade. Demwazèl, vin pale silvouplè. Bonswa. Ou sanble ap chèche yon bagay. Mwen rele Betty. Betty? Wi. M rekonèt ou wi. Ki bò ke nou te kontre? Lekòl la. Sonje? Mwen se Roseline. Ou bliye Roseline? Ah, Roseline. Mwen te rekonèt ou. Medam sa yo se zanmi w? Wi, se zanmi. Pase. N ap tann ti mennaj nou la, timoun. Non, nou pa gen mennaj non. Mete nan pami nou paske nou gon piknik n ap fè, nou te bezwen moun pou nou prale. Nou ta byen renmen. On baz nou ye oubyen se zanmi nou ye? Se zanmi. Nou baz, se yon zanmi. Nou se ti baz nou di nou fè. Tanpri souple, m ap vin nan baz la la. Pa gen nan nou ki gen mennaj? Non. Non, poukisa w poze nou kesyon sa a? An reyalite, m santi nou cho, m santi gen nou nan nou menm ki, m santi se yon baz nou ye oubyen se pataje n ap pataje oubyen nou gen kèk gason k ap vin kote nou. Sa pa m touye tèt nou. Just tanperaman, tanperaman. Tanperaman, konsa. Enben ok, kòm nou di m, m chwazi, m chwazi. Epi gon lòt ki pa la, lè l vini, n ap prezante. Gen pi plis toujou? On sèl la ki rete mezanmi. Mezanmi timoun, men mwen nou kat la pou gen youn ankò fè senk. Bon, e mwen menm lè m antre la ankò. Nou fè sis, nou tout ap gen parèy. Nou jis wè nou la, jan n ap pale a, m gintan kwè nan nou menm pou kò nou blom non timoun. Non, nou pa fè sa. Enben ok, nou pa yon moun ki konsa. N ap wè nou kote. Ban m nimewo telefòn ou. Enben ok, m ap rele w. Dakò, lè yo bezwen m nan rele m. Enben ok, n ap di w lè piknik la. Enben ok, babay. Dakò, n te kontan rekonèt ou wi. Betty la, m pa t panse m te ka rankontre avè l non. Enben li byen bon, nou gentan 6 pou piknik la, nou pral byen pase. Enben ok, n ale, n ap pale, nou prepare nou. Ok, n ap rete chita la, nou chita la. Ou konnen, e anba n t ap desann. Roseline, e anba n t ap desann, n ap prepare. Enben ok. Ale, ale, wi. Ok. Ti pale sa.